Oh, oh! Hey, talè, talè, talè. A pa kay Pè Jil la? Ti bouk la pa vann mwen, m di w. Se pa m te di w, m pran nan. Mwen m pa ka ba li la, Pè Jil. Bon, m di w pa vann. Non, pa. Se pa mwen ki te ba ou. Ti bouk, non. Ti bouk la mwen pa vann. Ti bouk la mwen, lè m gran pou m fè jènjan. Bon, m di w e li pou vann. Ti bouk mwen pa ladan. Onè. Respè. Respè. Oh, oh! Pè Jil! E an pase la kanmenm nan yon pakèt bri lakay ou a la. Pwoblèm pi rèd. Pwoblèm pi rèd? Pwoblèm pi rèd. Bon lavi sante lakay ou? Ann ann ale. Se pa pou lavi sante, ou mèt vini, ou mèt vini, 50 mil. 50 mil Pè Jil? 50 mil kisa? 50 mil dola vèt. Pwoblèm. Oh, oh, an bon gen moun lòt bò voye kòb sa pou ou pa ban m bagay ladan. Yo kidnape Chana. Woy! Zanmi m, mwen ka gad videyo sa, YouTube, WhatsApp, Messenger, mwen konnen w enpasyan pou gade fen videyo sa. Nou enpasyan tou! Èske w gentan mete yon like oubyen yon abòne anba videyo sa? Ale agoch videyo a, w ap wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne. Klike sou li, lè w fini, klike sou ti klòch notifikasyon an. Konsa, w a gen posiblite pou swiv nou nan tout videyo n ap lage yo. Pa rate yo, paske sa dèyè yo ap pi bèl toujou. Nou se Twoup Plezi Kreyòl, Zewo Strès la. Pè Jil, an, lòt jou, m ap pale de bagay sa, ki de bagay sa rele lakay ou? A men, e jèn fi yo, yo pran pòz demwazèl yo. Yo pran pòz demwazèl yo. Se yon moun mwen plat, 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 plat. Menm yon goud m pa ta al depanse pou ou. Mwen, sa m ap oblije fè, yon ti kabrit m gen la, e li m ap oblije vann. Hein, ti bouk mwen pa ladan. 50 mil dola yo di w pou afè kabrit. E pa 50 goud non, dola. 50 pyas, se pa. Si m vann li, m ap di e moun 100 dola m genyen. Oh! Oh! An? Bèl bagay sa rive lakay ou? Talè, talè, kòman moun 100 dola pa ou wè gwosè chana? An men, oblije, m ap di moun 100 dola m genyen. Eh, moun 100, ou wè gwosè chana? An men sa pou m fè? Hein, konpè Dò, sa pou m fè? Eh, bagay sa m pa ka di anyen ladan konpè. Antoulèka, mwen m pa rete. Kòm m te tande yon bri lakay ou konpè, ann ale. An men koko, nou pa ka al konsa, nou pa gon ti bagay pou prete m tou. Mwen menm, m gen kòb la. Nou nan pwoblèm ou pa gen kòb. Ok, m konnen. Sèl soulye sa m gen m ta vann li sèlman m ta bay nèg li. Danje nan lari a li ye tou. Ou pa bay madichon. Ou pa bezwen bay madichon non. Ou pa bezwen bay madichon. M konnen danje nan lari a tou. M a wè ou. Pa vann soulye m non. N ap jere sa, n ap fon fason fò nou lage l. Ou kisa w ap fè mwen menm ti bouk mwen pa vann non mwen menm. M pral vann sa m genyen. Ou vann vann pa w ti bouk mwen pa ladann. Adye Bondye! Pè Jil mouri. Kounye a Pè Jil pa menm ka ban yon bon diri lakay li kounye a te 50 mil dola. Vèt ankò wi. Genlè fèy bwa l ap pran pou te ale. Anben pa sa pou di w si nèg la pa gen tè nan mòn. Mwen men tè nan mòn ou wè m gen. Sa w ap mache. Nou ta pran radyo a. Radyo. Radyo. Radyo la pa menm ka vann menm pou 2 pyas menm.